Lave tèt, sèvis tèt, inisyasyon bizango sanpwèl, zobop, kanzo, se konesans anplis. Men, yo pa vle di ke lwa chwazi w. Èske n konprann? Tèt ou ka lave, men sa pa vle di ou se bòkò. Ou ka fè sèvis tèt, sa pa vle di ou manbo, sa pa vle di ou bòkò. Ou ka kouche kanzo, sa pa vle di ke ou manbo, sa pa vle di ke ou ougan. Ou ka sanpwèl, men sa pa vle di ke ou se bòkò, ou se manbo. Èske n konprann? Ebyen moun ki gen sekrè manbo, sekrè ougan, sekrè bòkò depi nan timoun yo, depi lè y ap vin fèt, gen yon seri de bagay y ap wè nan dòmi, yon seri de bagay kòmsi yo wè yon seri de kote espesyal. A di moun nan gen yon seri de rèv l ap fè li pa ka konprann, yon seri de travay li wè l ap fè nan dòmi, yon seri de kote l ap vizite anba dlo, yon seri de espas. E gon seri de bagay, konesans ke yo ba li. Moun sa vin devlope yon sans tankou se telepati, yon seri de bagay. Li ka li panse w san ke l pa gen espri. Paske kanta pou rele tèt ou manbo ougan pou pa gen nawè, ou pa gen je a, se tapaj. Yon moun yo chwazi kòm ougan, kòm manbo, kòm bòkò. Moun sa, li ka chita, li tande lwa yo ap pale. Yon moun ki se ougan, ki se manbo, ki se bòkò, li konprann sans plant yo, sans zwazo yo, dlo a, nati lan. Li konprann eleman yo. Moun ki chwazi, se moun ki espesyal. E moun ki chwazi yo, yo son elit. Tout moun mezanmi pa ka bòkò. Ou menm ki gen ti kòb ou, manje ti kòb ou. Kesyon pral kouche 7 jou, 8 jou, epi ou pral konprann gen vin fè grimas sou moun, ou di oh m gen konnen an, m gen ason, m gen konnen an, non. Si ke se lwa k chwazi w, w al pran ason, ebyen, e pa ason an ka pral ba w konesans non, ou deja gen konesans, lwa pral ba w revelasyon. Si se lwa k chwazi w, w al lave tèt, w al fè sèvis tèt, w ap gon seri, m te ka di w la w gen seri de konesans ke yo pral ba w. Men si lwa pa chwazi w, se foli ougan foli manbo. Ou te mèt al inisye kanzo kay bòs pent. Ou te mèt al inisye kanzo kay manbo yasekwè. Ou te mèt al lave tèt kay bòkò fòk seli. Ou te mèt al fè sèvis tèt e kay manbo kwakilanswa. Anyen p ap pase. Èske w konprann? Moun ki chwazi, yo pa gen twòp efò pou yo fè. Se chwazi w chwazi. Moun ki chwazi pa fè kòve. Premye bagay pou n konprann, moun ki chwazi pa fè kòve. Depi se moun yo chwazi, moun sa gon liy, Ginen p ap kite l ale nenpòt kote. Depi se moun yo chwazi, menm moun ou pral frekante nan vi pa w, se Ginen an k ap oryante w. Nou wè moun ki chwazi, li gen gid. Ginen an p ap voye l nenpòt kote. Ginen an p ap voye w kote pou moun al rich sou w, pou moun al manje kòb ou. Moun ki chwazi, ebyen menm si Ginen ap voye l nan yon milye, nan yon lakou kèlkonk, l ap voye l yon kote ki p ap mete l nan esklavaj, yon kote ki p ap mete l nan inyorans. Èske n konprann? Nou wè moun Ginen an chwazi, w ap wè gen pawòl, se nan dòmi y ap vin di li l. L ap annik kouche, se gade l gade, li gen de bagay ke l pa konprann, ebyen l ap vin wè ke la yo vin eksplike l. Moun yo chwazi a w ap wè nan dòmi, se w ap wè trè souvan moun nan gade, se wè l wè tèl fèy, li wè tèl fèy l ap fon remèd pou yon moun. Se gade l gade, li wè l ap kase fèy lan gran bwa pou l benyen moun. Se gade l gade, li wè l pran pristè, l ap benyen moun nan dòmi. Sa vle di, jan w wè yo montre w fè nan dòmi an, se konsa w pral fè nan je klè. Ou pa bezwen mande moun. Depi w wè w ap benyen moun, ou wè w ap fè yon seri de règleman, tout sa yo montre w nan dòmi an, se sa yo rele klas bòkò, klas ougan. Jan yo te montre w li nan dòmi an, se konsa w pral fè l. Tout sa yo montre w nan dòmi an, w fè l. Tout sa yo montre w nèt, jan yo montre w yo, se konsa. Jan w te wè tab la, ou fè tab la konsa. E men ki lè w bòkò a, wi. Ou pa bezwen deplase yon vòlò. Ginen ap fè yon wout avè w twò prese. Yo monte w yon tab nan dòmi kounye a w bezwen w ale kay bòkò ti bòs ya se kwè, w ale kay manbo fòk se li, w ale kay manbo kwakilanswa. Epi kounye a la sa w tande a manbo kwakilanswa manje kòb ou. Ou te wè yon tab nan dòmi, jan w te wè tab la ou pral fè i konsa. Ou te dòmi yo mont ou te wè w t ap limen yon lanp nan yon asyèt blan. Ou achte asyèt blan an, ou achte koton, kon ou kòmanse limen l w ap wè tout bagay vini. Ou te wè nan dòmi w gon tchatcha w ap souke. Pran yon tchatcha, achte li, kòmanse souke l w ap sezi wè lwa a vini. Sa n pa konprann la. Èske n konnen gen anpil moun, espri vini yo montre yo kijan pou yo rele yo pa konn sa. M ap di nou sa jodi a, depi w wè w ap chante on chante nan dòmi, ou wè ou pran lwa ak chante sa, chante sa se yon mo de pas. Sa vle di lè w bezwen lwa rele avèk chante sa son modepas bann kreten. Depi w wè nan dòmi, yo te ba w 3 pawòl, yo te ba w yon pawòl, pandan depi ou wè w vin gon lwa nan tèt ou, sa vle di se mo sa yo ba w pou rele lwa a. Ou sonnen tchatchò w. Ou wè w t ap chante tèl chante, sa vle di se chante sa ki modpas la pou rele gad la pou rele lwa a. Èske n konprann? Ou gade la, ou wè y ap pral avè w nan raje. Sa vle di y ap montre w fè y al avè w nan gran bwa, yo fè gran bwa konnen w. S on inisyasyon nan dòmi. Lè w al avè w nan raje a, yo fè gran bwa konnen w. Lè y al avè w nan dlo a, ou wè w nan dlo, yo fè espri dlo, ou wè nan dlo sale, dlo dou, yo fè tout seri de espri ki nan dlo rekonèt ou. Se sa y ap montre w. Ou te wè yon pip, ou achte pip la. Ou te wè yon tchatcha, ou achte tchatcha a. Ou te wè tanbou a, ou achte tanbou a. Tout sa yo montre w se yo ou achte. Men kilè w bòkò wi. San w pa bezwen rele moun. Epi wè lè w fin prepare tout sa yo, epi yon jou se gade w gade w ka wè w bite bim! Epi moun di oh, m konnen tèl pa konn ki lwa sa k pase, e bon an k nan tèt ou. E a di e pa moun. Bagay pou moun di w, yo chwazi w epi moun ap di w konsa ke la, moun yo chwazi pa bezwen konkou moun pou vin plase l bòkò. Depi yo plase w bòkò, se tankou w te ale w al achte yon, kòman sa menm ankò menm, pou w jwenn siyal. Paske moun yo chwazi se lwa ki bay siyal. Lè pou lwa a vini pi manifeste, l ap manifeste. Ou te wè yon kiyè nan dòmi, w achte kiyè a. Tout sa yo montre w, w achte li. Ou te wè yon makouti pandye, w achte l, ou pandye l. Ou te wè tèl rad sou ou, ou fè rad la. Jan yo montre w li nan dòmi an, w al fè l konsa. Èske w konprann? Ou te wè tab la tèl fason, ou fè tab la. Ou te wè gen tan bwason, ou fè bwason an. Ou fè bwason an. Ou te wè yon poul pèt anana, ou te wè yon poul plizyè plimay, ou fè l menm jan an. Men kòman wi. Moun yo chwazi, ebyen gen anpil bagay y ap wè nan dòmi, se fòme y ap fòme w, se nan klas. A di pa gen lekòl vodou pou moun pou al peye kòb pou ap, pa gen, tout nèg ki gen lekòl vodou yo se yon dal raketè. Tout nèt, m pa retire, m pa mete, tout se raketè. Pi gwo lekòl la se sa w ap wè nan dòmi. Se sa w ap tande anba bouch grandèt yo. Men nou wè tout moun ki gen lekòl yo se yon dal moun ki gen riz. Se yon dal moun ki gen riz. Yo pa gen tout konesans sa nou panse a. Se yon dal moun, yo poko menm gon ti pousantaj de 15 pousan de konesans. Tout moun nou wè ki gen lekòl yo, se yon dal viktim. Yo te viktim anba moun, y ap remèt sa yo te pran. Majorite nan yo. Tout moun nou wè ki gen lekòl vodou yo, majorite se yon dal viktim ke yo ye. Nou tande sa m di nou byen? Pi gwo lekòl la se sa n ap viv nan dòmi. Se sa n ap aprann anba bouch grandèt yo. Se sa n ap pran anba moun ki konnen yo. Se sa k konesans lan. E sa k lekòl vodou a. Depi se lwa k chwazi w, tout sa k pou vini yo ap vini. Mache nan liy lwa. Pa y pèdi kòb nou al nan lekòl moun, gen klas 1, klas 2, gon seri de nèg, ou tande yo di y ap tande nivo 1, nivo 2, nivo 3, yo gen 7 nivo nan lwa, gon pakèt bagay. Pa kite moun sa yo fè anyen pou nou. Se yon dal moun giyonnen, yon dal moun madichon. Anpil moun sa nou wè ki gen lekòl yo, se moun madichon, se moun giyonnen. E moun giyonnen yo ye. Paske si yo te konnen tradisyon vodou a, bagay lekòl pou lajan fè tout sa yo pa t ap fè l. Tande sa m di nou byen? Ya di pa okipe moun sa yo. Moun sa yo se tapajè. Moun nou tande k ap vin avèk yon seri de tradisyon nan vodou, dine vodou, yon seri bagay nou wè k ap fèt, e k ap fè fwa vodou kote moun peye pou antre, pa gen sa yo nan vodou. Lè w se pitit Ginen, gon seri de betiz ou p ap mele. Moun ki konn tradisyon byen, menm si w pa leve andeyò, gon seri bagay n ap konnen, fòk nou konnen kisa k tradisyon. Èske vodou gen lekòl pou moun peye? Non. Èske vodou gen dine, yon seri bagay? Non. Tout sa w ap aprann, w ap aprann li anba bouch grandèt yo nan lakou a. Tout sa w ap aprann, w ap aprann yo nan dòmi, osi senp ke sa. Moun lwa chwazi, li pa fè twòp efò, paske gon seri de konesans yo pote yo pou li nan dòmi. E lè yo vle l aprann yon seri bagay tou, gen seri de granmoun w ap wè k ap pale avè w. Gen seri de konesans moun ba w, se paske lwa yo pase nan tèt moun sa a, enben yo fè moun sa a transmèt ou yon seri de konesans. Tande sa m di nou byen? Se lwa ki itilize yon seri de grandèt pou bay konesans. Pa okipe moun. Abone a M Info.